Reginald. Lè m gade w k ap pale de pwojè a, li, epi rapid tou, rapid vit ou gentan anlè w ap di, yow, mesye, men sa k pase. E lòt konfrè la, Philippe Saint Louis, e ou konnen, gen de moun ki bay ton an. Nou annik fin pale epi tout moun ap pral pale, men. Tout moun ap eseye ranje yo. Pwojè a pran m pa sipriz. Li pran w pa do. Lè m di w, paske ki sa k pase se ke m konnen l t ap soti, byen si, nou te anonse l. Men m te gon dòmi nan je m, so m pa tann li a minui, tu vois. So m leve, li te 5 è edmi di maten, epi m ap tande l. Bon, of course, m antre sou men revèy, li pa di m anyen. Epi, vè 11 è di maten, li mare m. I was like, oh wow! Epi, se byen si konvèsasyon an kòmanse sou li, epi m ap, tout ekspresyon ke m fè, se sou le tas, sa vle di, sa mizik lan fè, e lè m ap tande l nan sans, se ke m pa wè nou. Lè m di m pa wè nou, nan sans ke m konnen nou. Paske m toujou di moun sa, lè w ap tande yon mizik, kite mizik lan antre sou ou san w pa fè pèsonalite ladan l. E se sa w t ap di talè a. Sa vle di, mizik lan rete mizik la. Donk, m pa bezwen konn si se Reginald, si se Dener, m ap tande yon mizik e m ap kite mizik la rantre. Epi, kite l rantre a, nan kite l rantre a, epi l antre, l antre jan l antre a. Epi, m ka di w la, m pa gwo chantè, men m ka chante tout albòm nan. Ou konprann? E sa yo, jisteman, montre m kalite travay la tou. E lè m wè varyete a, nan sans kòmsi, oh, nèg yo pran m la, yo mennen m la, kòmsi yo tounen m la, apre sa yo remete m la ankò, oubyen nan menm mizik la, nou monte m, nou desann mwen, nou vire m, men li agreyab. Tu vois? E I was like, wow! E se pou sa jisteman ke m te eksprime sa ke m te eksprime yo, e lè m gade wè tout akèy e ke moun bay, e se sa m te toujou di moun tou, lè w ap fè yon review, fòk ou eksprime review a. Se pa just di l se yon bon albòm. Youn nan bagay ki te frape m, se analiz oubyen lekti ke Fabrice te fè de albòm nan. Ki, m ka di, se yon lekti kòrèk de sitou travay, detid. Paske gen bagay li di ki vrèman vrè. Pa egzanp, nan P ap fè silans, gen de bagay, se gen frè Dejan vre, gen sistèm menn vre, gen menm Isaël Saye, gen yon pakèt enfliyans ki pran tan pou nou ajanse, vire, tounen, jan w di a, pou kreye yon bagay e pou bay respè avèk moun sa yo. E sa te fè m plezi ke misye pikòp, misye wè clin d'œil yo, epi misye di yo, e sa se youn nan bagay ki te make nou. Men m jwenn anpil anpil kout fil de ansyen moun yo. Ou konprann, tankou wè ti frè, dezyèm gitaris, se yon gran konpozitè nan Skacha, ki rele, ki di m, ah, monchè, Dener! Sa te fè m plezi. Ah wè, dlo nan zye tou, paske, ou konprann, nèg sa yo se idòl mwen. Sa pou mwen menm enteresan, e youn nan bagay ke m t ap di tou, nan kòmantè ke m te fè yo, e m sèten ke nou tande sa, se ke nou pa sonnen anyen k ap fèt deyò a. E lè m di n pa sonnen anyen k ap fèt deyò a, nou menm pa, nou pa menm sonnen tèt nou ankò avèk de mizik ke nou te pwopoze a. M pa konprann sa. M pa konprann sa. Non! Eksplike w. Si w pran Savalou, Savalou pa sanble avèk pyès mizik ki sou sa a, pa rapò a aranjman ritmik ek sa ke nou fè. Lè w, bon egzanp senp, pou mwen, ou wè nan koze quote and quote komèsyal la, Aladeka se petèt mizik pi komèsyal ke nou fè. Si m manti ou ka petèt di m sa. Sa vle di gita an ti jan ale, ok, pa gen pwoblèm, sa se yon mizik easy going, lari, nou lage l la pou moun yo. So pou mwen jisteman, pa gen youn nan 16 mizik ki sou albòm sa ki petèt ale nan tandans sa. E l pa menm sanble avèk sa ke ou fè pou moun tou. Mwen lè w pran yon mizik tankou Sincerely Yours, m pa ka jwenn li nan sa. Bravo! Donk nou dakò avè m, pa vre? Nou dakò avè m pou sa. Wi, wi, gon kote, wi, wi. Gon kote, gen sa. E pou mwen, se youn nan bagay ki te atire m sou albòm nan. I'm like, wow, kòmsi nèg yo pran tout libète sa. Bon, bon bagay tou, paske lè w ap fè bagay sa yo, nou toujou eseye, tankou production, mwen vrèman, kòm ta di sa, chak tablo, tankou pral konpoze yon mizik, chak tablo sipoze mete w nan yon mood. E m te gen yon lè, te gen yon gwoup ki te gen yon pwoblèm avè m pou sa, paske li te vle m fè yon bagay sanble. M di, Sanble a sa w te fè deja? Yeah, m di, sa p ap janm posib. Paske chak fwa m ap panse pou fè yon bagay, li pa menm, m pa menm moun nan. Men menm Reginald, an fèt, pa rapò a fason w chante. Chak jou yo pa ka menm. Jisteman, kòmsi, vrèman m santi matirite a. Men tou gon statement ki fè. Lè m di statement nan sans kòmsi, men mwen. Ou konprann, pa rapò a jan ke w depoze sou mizik yo. Ke l te sou Le Plein an. Le Plein an pou mwen menm parèt on mizik trè òdinè. Lè m di trè òdinè pa rapò a sijè a. Klè. Tu vois? Men an menm tan fason ke w chante l, li definitivman touche m. I was like, wow, nèg yo. Li pote l ba moun yo konsa. Pote l ba moun yo konsa. Nan kabarè, nan kabarè. Nan kabarè, yeah.